Bonjour, bonjour, bonjour tout mes lovies, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm, nou te pase yon bon fen dane, kounye a n ap rantre nan nouvèl an. Padone vwa m si l on ti jan graj, hey, nou konnen. Holiday season, so ou gen anpil screaming pou fè. Maten an m ap pote yon kokinyòl pou nou, pou nou kapab wè kòman mwen fè kokinyòl yo alayisyen. Sa se bè mwen, yon apwoksimite de yon tas. Nan bòl sa m genyen 5 tas de farin avèk 4 kiyè de poud elevasyon, yon tas sik, 3 ze deja bati, epi zès sitwon, kanèl, avèk an etwale, e anba zès sitwon an se miskad, men apwoksimite yon grand kiyè esans noyo, epi rès farin nan pou m kapab moulen yon tas lèt. So, an atandan, mwen pral kòmanse bat bè mwen pou m kapab ajoute sik lan. Si w pa gen yon batez elektrik konsa, ou kapab use yon kiyè bwa pou w bat bè lan, menm jan w t ap fè yon gato. Epi apre sa, avan w ajoute lòt engredyan yo. Kòm n ka wè, m deja tamize bè lan. M pa kite batez lan ouvri, paske w ka wè, li fè twòp bwi. Kounye a m pral ajoute sik peti a peti. Pandan ke m deja fin mete, fin fonn sik avèk bè, m pral ajoute yon kiyè de zès de sitwon. Yon grand kiyè de miskad. Yon grand kiyè de kanèl. Epi, avèk ze a, ke m deja bat. Lè w fin ajoute tout epis dous yo, l ap ba w yon konsistansi konsa, tankou se lè w pral fè yon gato, men li pa likid tankou likid gato an. Apre sa, m pral kòmanse ajoute farin nan avèk lèt la peti a peti. Esans a la dènyè minit. Avan ke m ajoute esans lan, kounye a m fin mete tout engredyan yo nèt, se brase pou m brase l, apre sa pou m fè l fè pat lan, epi pou m kòmanse koupe yo pou m kapab fri yo. So, avan. Kounye a la, se la travay la kòmanse pou bat farin nan jistan pou jwenn li nan yon pat. E si w wè l toujou mou toujou, toujou kontinye ajoute kèk ti pousyè de farin pou l kapab di, jis pou l ka manage jan w bezwen li. So, here I am, kneading it. M pral ajoute yon ti kal farin, wè. Li kole toujou. So, kounye a m pral ajoute yon ti kal farin pou l pa twò kole avan m al mete l sou tab la pou m woule l, koupe yo an wondèl, epi fwi. Fwi pou ajoute nan bokal. Kounye a la ou gen donat pou manje pou prèske 3 semèn. Dakò, mes choux? Kounye a la, li prè pou woule. Si w pa gen yon woulo, tankou woulo sa m gen la, nenpòt boutèy, eksepte boutèy Malta, paske sa yo twò kout, ou p ap ka kenbe l de bò pou woule pat la. Si w pa gen yon woulo konsa, yon boutèy koka, babankou, kouwòn, ap ba w menm sèvis lan pou kòmanse woule pat lan, epi pou koupe l. Pou koupe l, mwen itilize yon vè. Apre sa, mwen itilize yon tèt. Nenpòt bouchon plastik ou jwenn, ou kapab itilize pou fè wondèl la nan mitan yo. Apre sa, mwen deja gen lwil mwen ki prè sou recho an. M ap sèl tounen l on. Epi, lè l kòmanse byen cho, pou m kòmanse fri donat yo. Yon pati ke m deja woule, Epi m ap itilize vè sa pou m kapab koupe yo. Ou fè l yon wonn konsa. You see? Yon dezyèm wonn. Yon twazyèm wonn. Pou jous ou fini avèk tout pat lan nèt. W ap koupe l konsa epi w ap pran tèt boutèy lan. W ap fè won an nan mitan. Wè teknik lan? Trè senp. Lè w fin fri l, ou va ka gou la. Ou manje sa pou desè, fantezi, whatever sa w vle manje l pou a. Lanwit, lajounen, it doesn't matter. Epi w ap kontinye menm pwosès lan, chak tan w fini yon koup, ou kontinye menm pwosès la. Ou make tout mitan yo. Epi lè w ap fri l la, lè w ap fri l li ba w plis fasilite pou kapab leve yo avèk kiyè. Lwil mwen kòmanse cho. M ka santi sant lwil la deja. Ban m vire. Lwil lan kòmanse trè cho, men fò fè atansyon pou yo pa brile pandan w ap fri yo an. E fò w ap veye l de tanzantan pou w ap vire l, pou yo pa twò kwit, ni pou yo pa manke kwit. Epi desann volim dife an de tanzantan pou l kapab byen kwit. Lwil lan kòmanse trè cho, wi. Men kòman m teste l. Mete men m sispanndi sou li epi w ka santi chalè an k ap monte anba pla men m. Mwen mete yon ti kal pat pou m ka kontwole tanperati lwil lan. Pou m konnen si l twò cho oubyen si m bezwen ajiste l pou yo kapab kwit byen. Mwen kòmanse fri yo. E ou ka wè ti egzanplè m te mete nan bò an kòmanse bon, so m pral retire l. Pou lwil, ou kapab itilize lwil ki fè w plezi. Mwen menm jis itilize canola oil. Apre sa, ou kapab itilize lwil ki fè w plezi. W ap kite yo fri jiskaske ou wè yo pran koulè mawon, ki vle di ke yo kwit. Konsa tou, w ap chanje l bò. Lè yon bò fin kwit, ou chanje l bò pou lòt bò an kwit. Epi apre sa, ou retire yo. Kapab wè yo kòmanse pran koulè. Oh, they're so pretty. Yes, donut come through. Yon sèl bagay ki difisil, se pandan pou w ap fri, pou w ap koupe l, pou w ap veye pou yo pa brile. Fini, li pafè. So, jis kounye a m poko ka fini. Dèfwa m konn jwenn ti sè m nan pou ede m, men jodi a li pa valab. So m nan batay la pou kont. Here you go. Still ap kontinye. Ok, ou ka wè m toujou ap kontinye travay. Travay la poko fini. Lè w fini nèt avè l, avan w mete l nan bokal, ou kapab soupoudre l avèk sik domino oubyen jis regilyè sik blan, ou jis simen sou li, epi w kite yo frèt, apre sa w mete l nan bokal. Mwen menm lè m ap fè zanmi kado l, m anbwate l nan bèl ti bwat, mare l byen cute, epi m fè zanmi kado. Et voilà le résultat final! Kwokinyòl, sa nou rele kwokinyòl an fransè a, donut an anglè. Kounye a la, m pral enjoy mwen avèk bèl ti donut mwen yo. Mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo a epi kontinye pataje l and subscribe. À bientôt. Bye bye.